Garcia Delva fini ansanm avèk Annie Larivière. Mwen pral montre nou tout deklarasyon ke Garcia Delva fè apwopo de Arly. Franchman, bagay yo tèt chaje. F-I-N-I, fini ansanm avèk Arly. So, èske Garcia Delva gen pwoblèm fanm ansanm avèk Arly? Paske le plus souvent, yo toujou ap di ke atis toujou gen pwoblèm fanm antre yo. So, men Garcia Delva li menm, li pa sispann minimize, li pa sispann rabese Arly Larivière, menm lè ke nou konnen kisa Arly reprezante nan kesyon mizik ayisyen. So, se vrèman, franchman bagay yo tèt chaje. So, mwen pral montre nou. Antouka, men sa Garcia Delva di de Arly. Ok, so, Garcia Delva li menm li di ke, si n ap gade la byen, misye di konsa ke li menm, li pa janm met rad 2 fwa, sa vle di Arly li menm li toujou met rad 2 fwa, sa tèt chaje, tèt chaje. E l ale pi lwen pou li di ke si l yon kote ak Richie, Gazzman epi Arly, pyès moun p ap konn sa Arly ye si l pa kòmanse chante. Mezanmi, tèt chaje. Tandiske, l ale pi lwen li di, tandiske, depi w wè Richie, Gazzman, ou deja wè se yon atis. Ou pa bezwen mande moun. Mezanmi, tèt chaje. E l ale pi lwen pou l di tou, Maestro Arly pa gen yon mizik ki ka konpare ak mizik Ti Poud nan Zenglen an ke l chante ki yon klasik. Bon, tèt chaje, tèt chaje. E li te pase pran Gazzman, ebyen, li di konsa ke Gazzman se yon sipèsta, malgre li aborijèn. Tèt chaje, tèt chaje. E l ale pi lwen pou l di ankò, blende tout lòt atis ki nan endistri mizik ayisyen an, youn p ap ka ba w yon Gracia. Donk, li di li se yon atis ki konplè pase tout atis ayisyen. Tèt chaje. E atis la di, Maestro Arly se yon ti chantè. Mezanmi, Garcia Delva, franchman, frape fò ankò Arly Larivière. Men lòbèy la. Jan nou sot wè l la, jan nou sot tande l la, se konsa mwen wè l tou, se sa atis la deklare. So, bagay yo, franchman, Garcia Delva kontinye ap reveye yon bif ansanm avèk Arly.